Béni soit l'Éternel, mon rocher, qui exerce mes mains au combat, mes doigts à la bataille. Ma forteresse et mon divin libérateur. Paix et grâce, Bondye, Papa nou ki nan syèl la. Jezi Kris, gran frè nou, e Sentespri mèt nou, avèk ou maten an. Nou di Bondye mèsi pou ou menm, dèske l ba nou opòtinite pou nou tout, dèske l ba nou opòtinite pou nou kab leve maten an nan prezans li. Pou ti matinal nou maten an, nou vin nan Sòm 51, le vèsè 4 et 5. Sòm 51, vèsè 4 et 5 ki di, J'ai péché contre toi seul, et j'ai fait ce qui est mal à tes yeux, en sorte que tu seras juste dans ta sentence, sans reproche dans ton jugement. Voici, je suis né dans l'iniquité, et ma mère m'a conçu dans le péché. Voici, je suis né dans l'iniquité, et ma mère m'a conçu dans le péché. David, ankò, homme de Dieu, sèvitè ke Bondye temwanye. Mwen jwenn nan David yon homme selon kè m. David, aprè lòske te fin peche kont Bondye, e m te ka di ankò kont Uri, men Uri mouri. Sa fè mwen di peche kont Bondye, se paske li fè yon bagay ki vyole la loi de Dieu, paske nan tan sa, nan dispansasyon sa, Bondye te di, yon nèg ka gen plizyè fanm, men yon fwa yon moun marye, ou pa sipoze al touche li. Sa se adiltè. Men ou te ka marye avèk plizyè lòt fanm ki pa t ko marye. Oubyen si fi a mari l te mouri, ou te ka marye avèk li. Men depi mari l la, ou pa t sipoze annafè avèk li. Men David te al annafè avèk Batcheba, madanm Uri, kote Uri te la. Men dèske li fin peche avèk Batcheba, e li voye Uri nan gè pou Uri mouri, li etidye yon taktik, li pran lanmò, li ba Uri lanmò, li ka di oubyen li tiye Uri. Ebyen Bondye pral voye Nathan le prophète al kote misye, al fè misye konnen ke Bondye wè tout sa ke li fè yo. E lòske David rekonèt sa, paske lè Nathan vin devan l, pwofèt Nathan te vin dechifre bagay misye fè yo, ebyen David pral antre nan konsyans li, li pral desann nan lapriyè. Ebyen la kounye a, dèske Uri gentan mouri, li pa ka mande Uri padon ankò. Paske gen de fason ke w kapab mande padon, ke maten an nou ta renmen pale enpe sou li menm. Gen yon peche ke w fè kont yon moun, ou pa gen pou wè, li pa gen anyen pou l wè avèk Bondye. Ilèvrè ke w peche kont Bondye, paske depi w peche kont yon moun, ou peche kont Bondye, men tout sa Bondye ap tann de ou menm, se al kote moun nan, mande moun nan padon. Pa egzanp, ou fè yon frè w yon bagay ki mal, ou pa ka al mande Bondye padon epi tou kite frè w la. Se w al mande frè an oubyen sè a padon anvan. Ebyen, lòske sè a, frè a fin padone w, fin regle zafè w avèk frè a, avèk sè a, ebyen, kè w relache, kounye a la ke ou ka vin mande Bondye padon. Men, si w gen yon bagay avèk yon frè w, yon sè w, ou pa al mande padon, ou pa al ratifye sa avèk yo, ou rete la nan pye Bondye, w ap mande Bondye padon, enben, ou p ap jwenn padon. Paske, sèvitè a, ki se Jezi Kris, gran frè nou, li di konsa nan Matye chapitre 6, li di, pardonnez nos offenses comme nous aussi nous pardonnons à ceux qui nous ont offensés. Enben, la ou ka wè ke anpil fwa, lòske n ap tann Bondye oubyen n ap rete nan pye Bondye pou n ap mande Bondye padon pou yon seri de bagay, e pandan ke moun ke nou fè bagay yo, nou kite moun yo akote, nou pa vrèman mande moun yo padon, pandan ke Bondye p ap padone nou toutan ke nou pa regle zafè nou avèk moun ki bò kote nou an. Paske reyalite an se moun ki bò kote nou an, paske si nou pa trete moun ki bò kote nou an byen, si nou pa vrèman renmen moun ki bò kote nou an, nou pa pale ak moun ki bò kote nou an byen, e ke nou wè a, kòman ke nou pral fè di nou kwè nan yon Bondye ke nou pa wè? Nou pral pale avèk yon Bondye ke nou pa wè byen. Sa e nan manti ke nou ye daprè Jak. Enben, la, kounye a w kab wè ke reyalite a se ke David li menm, dèske l fin peche kont Uri, men Uri mouri, li pa ka mande Uri padon ankò. Enben, sa fè ke l di Bondye, mwen peche kont mwen menm sèl. Paske se avèk Batcheba ke l te fè peche a, li pa ka al mande Bondye, li pa ka al mande Batcheba padon. Paske yo toulède te met ansanm, yo te fè peche a. Donk, dèske se sèlman Uri kounye a pou l ta mande padon, paske se Uri kounye a ke l te blese, men kounye a Uri mouri, l tiye Uri, enben kounye a l di Bondye, mwen peche kont mwen menm sèl, e m fè sa ki mal nan zye w. Enben, aprè nan vèsè 5 lan, pral di, mwen fèt nan peche e manman m konsi m nan inikite. Enben, David pral tounen bak avèk Bondye nan kòmansman. Pou ki rezon? Paske peche David fè a, Se yon peche ke li eritye. Se pa yon bagay kote ke li jis fè li, men se yon bagay ki nan san li, se yon bagay kote ke depi okòmansman nan jaden Edenn, enben Adan avèk Èv te fè peche a, enben nati peche a demere nan David, e sa fè l di, je suis né dans le péché et ma mère m'a conçu dans l'iniquité. Oubyen, je suis né dans l'iniquité et ma mère m'a conçu dans le péché. So, David pral tounen bak avèk Bondye okòmansman pou l di Bondye, peche ke mwen fè a, se pa yon peche ke m jis fè li, men se yon bagay ke m eritye. Se nati m ki pa bon, se nati m ki sal, se chanalite a li rete anndan m. E sa fè Pòl pral di nan Women chapitre 6, enben kote Pòl pral di nan Women chapitre 7, di li di konsa ke nati m, nati peche a li anndan m, chak fwa m vle fè byen se mal ki parèt devan m. Men David pral vrèman antre nan Bondye pou l di Bondye konsa ke, men ou vle ke verite, ou vle pou m gen yon kè sensè, ou vle pou m gen yon verite nan kè mwen, ou vle pou m gen yon kè ki pwòp, ki pur. Fais donc pénétrer la sagesse au-dedans de moi. Men David pral rekonèt ak li an, pral rekonèt feblès li, ebyen kounye a pral mande Bondye yon fòs kote ke ki sipase fòs pa l, ki se yon figi de Sentespri de Dye, ki se yon figi de Jezi Kris. Paske li pral di w ke pirifye m avèk lizop, ki se yon figi de Jezi Kris, ki yon bagay ki pur, yon bagay ki blan, ki pou dezenfektan. Enben la, tankou m di la, lizop la se yon likid dezenfektan ke ou kapab te konn itilize. Enben David pral di pirifye m avèk lizop. Enben nan likid dezenfektan sa, li gen sa ki rele yon figi de Jezi Kris ki gen pou vini. Enben David, an espri, David gentan vize Jezi Kris, enben li gentan mande Bondye padon. Sitou nan tan sa a, lè moun peche, e pa t padon yo te konn ap mande, men se te sakrifis yo te konn ap fè. Men David li menm, dèske David an se te yon figi de Jezi Kris ki te gen pou te vini, enben David pa mande, pa jis al fè sakrifis, men David antre kounye a, l ap mande padon, enben kounye a m te ka di, David, pandan ke David ap viv nan tan lalwa, enben David, tankou m di w, li jwi tan lagras, paske yon seri de bagay ke David te fè, se tankou David t ap viv nan tan lagras, pandan ke nan tan David t ap viv la, se te lalwa ke l te ye. Men dèske David te ranpli avèk Lespri Bondye, enben li te gentan wè sa Bondye vize, li te gentan wè sa Bondye ap chèche. E sa fè menm anndan tèks lan, kote w a wè David pral di konsa ke, si m ofri yon sakrifis avèk ou, li p ap fè w plezi paske se pa de sakrifis ke w ye. Si m ofri yon sakrifis avè w, se pa sakrifis ki fè w plezi, men se yon espri brize. Enben, David pral rekonèt sa, pral vize lagras, pral di Bondye, Bondye, gen, ou pa pran plezi nan san vre, ou pa pran plezi nan san bèt vre. Sa ki fè w plezi, se lòske yon moun detounen de mal, se lòske yon moun chanje fizi l depòl, se lòske yon moun antre nan li menm, yon moun sa li konvèti, li aksepte w, li retire l nan tout vye bagay ki pa bon. Enben, se moun sa, se nanm sa ki fè w plezi. Enben, David, frè mwen, sè mwen, li te vrèman antre nan li menm pou l te vrèman chèche la prezans de Dye, pou l te konprann volonte Bondye, pou l te konnen vrèman tout reyalite a, li rete nan imilite a, li rete nan sajès la, li rete nan lanmou an. Lè w peche, ou pa jis rete, men ou mache nan volonte Bondye. Ke Bondye beni w maten an, gras Bondye avè w, o non de Jezi.